E pa ti koze non, m ap vin sou sa. Enben, daprè atik sa a ki di ke yo arete anviwon 25 moun, moun sa yo, yo ta spesyalize yo nan vann fo diplom bay pou moun sa yo al pase pou yo vin gen lisans kòm enfimyè. Gon rezo k ap opere kote ke nan eta nan sid Florid la, tande byen wi peyi a, moun ki ap swiv mwen la, lekòl sa yo, rezo sa t fòme a, yo fè moun yo peye de manyè ilegal soti 10,000 pou rive 17,000 dola ameriken pou yo kapab gen diplom sa a. Antre 10 a 17,000 dola ameriken pou yo gen diplom sa a. Ou imajine ke on moun ki peye 17,000 dola pou on diplom e gen plis ke 500,000 ki nan ka sa a? Fè on kalkil pou wè. Fè 500,000, bon m wè, bon m wè si m ka fè on ti kalkil rapid. On ti kalkil rapid. Konbyen l ap bay la? Bon m gade m wè. Ann di 17,000, 17,000 miltipliye pa 500, pa 5,000. Pa 5,000. Li bay 85 milyon de dola. Tande byen, wi. M pran egzanp 5,000 sèlman. 5,000 etidyan a 17,000 dola, sa bay 85 milyon de dola. Pa gen ankenn antrepriz sou latè k ap pi byen mache ke yon antrepriz konsa. Ok, sa vle di ke sa se yon gwo antrepriz li ye e l ap difisil pou moun kite jan daktivite sa paske li rantab. Eben, kisa k rive se ke, kòman yo pral fè dekouvri sa, ann kontinye pou n gade, eben, yo fè moun yo peye lajan sa a san nesesite de fòmasyon apwopriye. Se kòm kwa yo di moun nan li gen dwa vin swiv de twa kou, li swiv de twa kou kòmsi li gen nosyon de baz, men depi l pa kapab pase egzamen yo, li jis peye lajan epi yo ba l lisans li san pwoblèm, yo ba l diplom li san pwoblèm ki pral fè ke pou l al pase tès pou l gen lisans li kòrèkteman. Eben yo fè l achte sa, a di olye l etidye pou l pran fòmasyon an kòrèkteman pou l pase egzamen l, yo fè l achte diplom nan epi that's it. Kòmsi l pase nan yon chimen ki pi kout. Men an, se règ lavi a. Règ lavi an, toutotan ke w ap eseye pran rakousi, se si ke w ka tonbe fasil nan falèz. Ahan, se pa tout rakousi ou pran ki mennen w nan bon wout la. Gen rakousi ou pran, se nan ravin l ap lage w tèt dwat. E se egzatteman sa k rive moun sa yo la a. Okey? Donk, Kisa k rive sè ke moun sa yo gen yon pakèt lekòl ke yo kreye, genyen lekòl sa yo k ap founi yon kou rakousi tou kout ak etidyan yo pou evite yo swiv pwogram de swen enfimye ki dire apeprè 2 zan konsa. Ok, ki nesesite yon travay klinik, des examens nationaux e yon sètifikasyon. Tandi ke enstriktè lekòl sa yo, ki sa yo fè yo menm? Pou w kapab pase egzamen lisans lan, yo pratike, yo fè elèv yo kòmsi pou yon kou entansif, byen rapid, ou konprann, nan plizyè eta ke sa rive, epi pou yo pa al pase tès lan, yo annik fè yo peye yon lajan, epi yo ba yo diplom san pwoblèm. Donk gen eta, nan eta Florid an patikilye, eben, yo di ke pa gen limit. Tèlman ka grav nan eta Florida. Donk, la plipa dè etidyan ki genyen fo diplòm an swen enfimye sa yo, yo ta sipoze pase egzamen sètifikasyon yo, eben, pou yo vin la travay nan eta New York. New York fè yon pakèt egzijans. E se apati, mwen menm pèsonèlman, m gen yon pwòch mwen ki viktim de bagay sa. K ap swiv kou nan yon lekòl an Florid. Dayè m pale avèk responsab la sou bagay sa deja. Lekòl la jiskaprezan li under review, sa di yo ap ankete sou li toujou, poko janm gen swivi ki fèt. L al pran tès la plizyè fwa, yo pa vle kite l al pran tès la, paske lekòl la ap mennen envestigasyon sou li. Paske yo estime ke jan l te swiv kou yo, li pa nòmal pou l vin yon enfimyè. Bagay yo anpil wi. Enben, e nan New York, jan m ap di an, yo pa menm ka kontwole konbyen fwa gen des etidyan ki vini pou pran egzamen lisans sa ke yo pa kapab. De plis, yon sètifikasyon de New York ka pèmèt enfimyè sa pou l pratike tout kote nan yon pakèt eta, nan Florid an patikilye. Sa di si moun nan gen lisans New York State lan, sa di li prèske san limit. Kòmsi li ka fonksyone yon pakèt kote. E li osi valab menm pou pèmi de conduire. Si w gen lisans ou se New York ou pran l, ou pa gen baryè pou yon seri de e pou majorite eta yo. Alòske si w soti Florida, gen yon pakèt eta w gen limit. Oh, bagay yo anpil wi. Bagay yo anpil, bon, se bagay yo anpil. Eben, kisa k pral rive, se ke le fè ke gen sispisyon sa a, ajan FBI pral antre nan dosye a. Ajan FBI pral entegre, pral antre nan dosye a pou al teste pou konnen kisa bagay lan ye egzakteman. Pandan ke FBI deklanche yon ankèt, gen kèlke milye detidyan ki gen fo diplòm sa an swen enfimyè ki pase egzamen lisans yo nan yon pakèt eta, tèlke New York. E pa ti koze k ap pale la a non. Eben, dezòmè, moun sa yo, se gade yo gade yo wè yo kòmanse pèdi sètifikasyon yo an rezon rejim sa ki fòme a, ki ta ponn fo diplòm, eben yo estime ke se yon bagay ki grav e yo kòmanse sanksyone tout moun sa yo ki genyen ankèt sou yo. Daprè plizyè sous ki pwòch ankèt FBI lan, gen anviwon yon tyè dè 8000 etidyan ki peye diplòm enfimyè bidon sa a nan yon seri de lekòl nan sid Florida. E moun sila yo, yo fini pa reyisi egzamen lisans yo kòrèkteman.